wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen. Bonswa bonswa sa kap fèt jodi a mwen tounen lakay ou avèk yon lòt videyo avan n antre nan videyo a map di nou pa bliye like kite yon kòmantè pataje chanèl la avèk yon fanmi yon zanmi konsa wap ankouraje m nan sa map fè yo map pote tout ti zen m wè ki genyen sou entènèt la pou m fè nou plezi. Aprè Widiana te fin fè aksidan li te fè yon post kote li te di 3 kout soupi pou temwanyaj mwen yo anpil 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 Thank you God thank you fanatik yo ki tap mande lanmò pou mwen yo mwen swete nou satisfè Hi fans fidèl mwen yo mèsi pou nou tout kap enkyete pou mwen e mèsi ak sa ak sa kap rejwi yo tou zo kase pa dous m pa te ka kwè yon moun te ka fin fon aksidan menm ke yon moun ta gen kè lanfè pou lap rejwi nan malè yon moun aksidan vini pou tout moun. Te li la pou le moman m ta swete olye menm ke nou ta gen yon kont avèl olye nap mande lanmò pou li pou li ta pi mal ke nou priye pou li paske nou pa konn lavi jodi ka li menm epi demen se nou menm yon fanmi nou oubyen yon lòt nou eseye chanje mantalite rankin sa nou gen nan kò nou an nap mande mal pou lòt Woww kèm vrèman fèm mal pou li paske zo kase pa dous sitou kotel ye nan sendomeng lan e kouchel pral kouche la li pa pral ka fè anyen li pa gen fanmil bò kotel ke zanmi so pito nou edel priye olye nap mande lanmò pou li olye nap mande poul vin pi mal paske nou youn pa pafè nou tout fè erè li ka fè yon erè jodia ou menm ou ka fèl tou. E m kwè l ap korije, li p ap janm eseye ap kondwi ankò pou l ap live oubyen pou l ap pale nan telefòn, pou l ap chat. Mwen menm sèl sa m swete pou li, m ap priye pou Bondye fè l leve an gras pou zo a pa gen pi gwo pwoblèm. Ooh, m pa wè kisa m te ka di nan bagay sa ankò. Ebyen se la n ap mete fen nan ti videyo a, n a wè nan yon pwochen videyo. Bye, m swete nou kenbe Widiana nan lapriyè.